Bonjour, bonsoir, zanmi m yo, kòman nou ye? Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? M espere ke tout moun trè, trè byen. Se toujou Kasou ki retounen avèk yon nouvèl videyo e nouvo sijè. Ça fait quelque temps qu'on n'est pas ensemble, hein. Maintenant, je suis de retour. M ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki te deja abòne avèk chanèl la. E si ou potko fè l tou, kisa w ap tann? M espere ke videyo sa, se dènye grenn videyo ki fè w abòne avèk chanèl la. Donk, m ap pran yon ti poz, m ap tounen. Pale avè nou. Mwen retounen pou m vin debat ti tèt sijè a. Mwen pral pale de renmen avèk maryaj. Non, mwen fè alizyon avèk maryaj lan, se jis pou m ka pale de renmen. Men mwen pa vin pale de maryaj la. Alò, gen anpil jèn fi ki panse ke lè yo renmen, se marye yo marye pou sa. Non doudou, ou pa marye. Ou just renmen avèk yon moun. La nou jis ap franchi yon liy ke si ou sou liy dwat lan, li menm li sou liy dwat lan, la nou ka rive marye. Men nou pa marye pou sa. Se sa k fè mwen vin pale nou de sa. Alò mwen ap jeneralize ka, se paske gason yo, yo menm depi yo wè yo ansanm avèk yon fi, yo damou fi an, fi an damou yo tou. Yo fè fi an fè tout vye grimas ki egziste. Yo mete fi a nan yon sèl ti grenn soulye. Bon, m ap di w yon bagay. Ou la ansanm avèk nèg la. 1 an pase, nou konsa. 2 zan pase, nou konsa. 3 zan pase, nou konsa. Imajine w ou damou avèk moun nan konsa. Tan ap monte sou ou, sa vle di chak 1 an se yon lòt laj ki monte sou tèt ou, epi abitid lan ap ogmante, menm jan abitid sa ap ogmante, ou damou konsa, nèg lan di w pa pran nimewo pèsòn, ou menm ou damou anpil, ou renmen nèg ou pa ta vle pèdi l, mwen konprann ke w pa vle pèdi mennaj ou, paske ou fin abitye avè l, ou konn sa w gen, ou pa konn sa w pral jwenn. Se byen. Genyen k ap sòti avè w, konsa tou genyen ki p ap sòti avè w, yo di w ke ou se mennaj prefere, yo pa gen pou yo sòti avè w. Men, pandansetan, yo gen yon lòt mennaj ke y ap sòti chak jou. Cheri, fanm sa l ap sòti chak jou a, se pa paske l renmen l ki fè l ap sòti avè l? An, ou pa renmen moun nan, w ap vle bò kote l chak jou, hein? W ap santi w alèz bò kote l chak jou? Ou menm menm, oh se paske l renmen m, dèfwa ou gon kote ou prale byen si nèg lan di w oh piga w ale, pandansetan avèk yon lòt fanm li pral preske menm kote w ta prale a wi, se paske l konnen nou pral kontre ansanm ki fè l kanpe w sou wout wi. Mwen m pa di w pa respekte mennaj ou, men fòk ou konnen se renmen w renmen. Li renmen w konsa, fòk li konnen si l renmen w konsa, pa fè sakrifis pou anyen. W ap pèdi tan nan de 3 zan renmen manm bon. Menm 1 an ansanm m panse ke gen yon abitid ki trè pwofon. Paske imedyatman ou fin abitye a moun nan, la ou ka viv nan kay avè l tou. Poukisa li menm li renmen w konsa l pa marye avè w? Hein? W ap pèdi tan. Mande l maryaj. Se pa sèlman gason ki konn mande fanm maryaj. Ou menm ou wè w ap pèdi tan avè l, ou ka mande l maryaj tou. Gade sou ki kote l kanpe. Dayè m gen de 3 zan avè w, ou enpeche m pale avèk tout moun, menm paran w, menm fanmi w, li pa di w pa pale avè yo, se paske li pa gen, li pa kapab, li pa ka fouye dan l fon nan kesyon fanmi w, se sa k fè li pa entèdi w pale avèk yo. Zanmi, ou pa ka gen zanmi, ou pa ka menm kamarad lekòl, ou kòmsi menm yon kòlèg de travay pa ka ekri w, pa ka rele w, ou menm ou santi w trè konfòtab nan yon relasyon konsa, kòmsi se renmen l renmen w konsa. Cheri, ban m di w, w ap fè sa pou mwen. W ap kontinye pale avèk moun ke w te konn pale. W ap kontinye sòti. W ap kontinye ogmante kontak ou. M pa voye w al renmen avèk pèsòn. M pa voye w al kouche avèk pèsòn. Men, ou ka toujou pale avèk yon moun. Pale avèk yon moun, sa pa vle di ke li mari w pou sa. Sa pa vle di ke ou renmen avè l pou sa. Pran kontak yon moun, sa pa vle di ke ou madanm li pou sa. Men ou ka kontinye pale avè l. Pou si sa ta pase mal, pou w pa regrèt twòp. Gen yon bagay k ap rive. Lè nèg sa, se tande w tande nan bouch moun, li marye. Ou dimwens li vin rete konsa l pa sou ou, poutan se afè l li bezwen al regle, se maryaj li l bezwen planifye. La cheri, ou p ap ka fè anyen ankò. Men, si ou te gentan marye avèk nèg sa, la ou gen yon garanti ki te omwen sur. Paske nan tan pou ta divòse avèk nèg sa, sa ka rive li chanje lide, ou vin gen nèg ou ankò. Konprann sa m di w la? Sa ka rive li chanje lide, li sonje kòman li menm avè w li te ye, la nou rekonsilye, ou vin gen nèg ou. La li se mari w. Men avèk lè w renmen, li ale, l al marye avèk yon lòt fanm, ou pèdi l, ou pèdi l nèt. Sakrifis ke w te konn ap fè yo, tout se te an ven. Ou pral vin regrèt, ou pral vin rele ti Jan, ti Jak ke ou regrèt ke sa k te pase yo, ou te konn imilye yo, ap fè w rele moun sou telefòn, telefòn ou sonnen ap fè l mete sou speaker pou pale, pou fè w joure avèk moun. Non, sa pa posib. Dayè ou menm ki fanm nan ou p ap fè l. Ou p ap di moun nan pou l fè l pou ou. Li pa ka enpeche w konsa, li pa ka pini w konsa pou w fè yon bagay ke w pa vle fè. Kontinye sòti, kontinye ogmante kontak ou. Paske ou renmen, ou pa marye. Gason twò pa bon. Gason yon ti moman yo chanje lide. Pa fè sakrifis pou moun ki p ap fè sakrifis pou ou. On renmen w konsa li pa vle w pale avèk pèsòn, se pou ou mete w nan kay marye avè w pou nou viv ansanm. Lè sa l ap ka dirije w kote l vle, sa l vle l ap ka fè w paske ou se madanm li, ou pote non l, ou gen bag nan dwèt ou. Ou konprann sa m di w la? Antouka, se te tout sa ke m te vle di jodi a. M espere ke nou enjoy li. Mèsi a ou menm ki t ap tande m. Randevou nan yon ti tan ki pa twò lwen. M espere ke nou ede m pataje videyo a ankò. Je les. Mèsi, mèsi, mèsi.